Sa n ap gade la se sa yo rele, sa se zapallo italiano. Sa se zapallo. Ok. La nou gen tomate, la nou gen sandia. Fèy sandia li pi mens ke fèy melon. Wè sa se melon, sa se sandia. Alright. Kounya la sa m fè. Ja, yon ti bout videyo m ap fè la, sa se yon, si n ap gade la, sa se yon kote m prepare la, m al fè yon ti jaden. Ok, pa bliye m ap viv Chili. Sa se yon ti jaden m pral fè la. Pa bliye m gen dlo pou m wouze. Men espesyalman ti bout videyo sa m fè l, se pou moun ki Ayiti ki panse lajan, lè yon moun fè kòb, se kòmsi se nan syèl, se kòmsi se sou pye bwa sa yo kòb la sòti. Epi moun nan pran l li mete l nan pòch li. Donk, se travay moun travay latè. Ou konprann? Richès se nan tè sa rete. Men, wè, sa se yon ti kancha, sa se yon ti teren m ap prepare la pou m al plante melon, pou m plante tomat. Ok, si n kapab wè la. La deja gen, sa se melon yo. Men yo, sa se yo menm. Epi nan pati sa, m pral rache yo paske yo plizyè. Ok, la yo plizyè, m pral rache yo pou ke m kapab separe yo pou m replante yo nan bout sa la. La n ap gade a la. Ok, sa se kote m pral plante a, m ap prepare la. Men sa se li menm. Pa bliye mwen gen yon pèl, mwen gen yon avèk yon bouwèt. Ok, m chache tè lòt kote pou m vin mete nan espas sa. Ok, m met nan espas sa pou ke m kapab fè jaden an. Enben ok, ti bout videyo sa se pou m motive tout jèn ayisyen ki Ayiti ki panse se chita la, se chita nan yon biwo pou fè kòb. Men yo bliye latè ki se baz richès, ki se baz tout sa w wè ki egziste nan mond lan, ki pèmèt yon peyi devlope. Ok, men. Ja, se nan jaden an m ye la. Se te Evens avèk nou, men. Men ni. Men ni, men ni, men ni, men ni. Alright. Sa se pèl mwen. Ok, sa se pèl mwen nan jaden an la. Pa bliye m ap viv Chili. Sa se jaden an, frè. La se dlo m ap, se wouze m ap wouze. Kòman di bagay sa? Wouze? Ya, sa se dlo a. Ok? Se dlo m ap ba plant yo la. M pran dlo a lòt bò sa la. Sa se manguera. Ok? N ap gade byen. Men ni. Sa se jaden an pou ane a. Ane pase m te fè l. Ane sa m ap refè l ankò. E dlo m ap ba yo la. Ya. Sa e mwen. Sa se dlo m ap ba yo la. Wè la, pati sa la. Nan kwen sa la, gen sa yon melon. Sa se melon tou. Ok. Sa se sandia. Ya. Sa se tomat yo. Men ni. Ba yo dlo la, apre sa m pral al lakay mwen la. Enben, motivasyon li ye. Se latè k bay, se pa chita gade. Enben, se yon fason pou motive nou. Tout sa nou wè fè yon peyi rich, se agrikilti. San agrikilti, peyi a pa gen okenn kote l prale. Se lagrikilti, se baz. Lagrikilti se baz devlopman yon peyi. Alright? Men. Enben, se te Evens avèk nou.